kisa k pral pase si sitwayen an te deklare nan imigrasyon, li te gen 2 timoun, gade l gade l gen 5 timoun ki rantre sou rezidans li. E se pa youn nan timoun pa l yo k antre. Kisa k pral pase lè sa? Kounye a nou pral di Leona silans pa pale bagay konsa pou yo pa manje w. Men son abi l ye men. Son abi l ye wi. Pou antre menaj la m pa konn kòman sa ye. Men bagay yo kòmanse anpire nan imigrasyon, yo kòmanse andisi bagay yo. Anbasad kòmanse ap bay pwoblèm. Dènyèman la gon zanmi ki abitye ede moun nan tramite ki di gen lè afè kesyon de konkibinaj la piga moun pwoche ak bagay sa yo menm anba a nan anbasad la. M ap di nou sa ankò, si nou envite m nou ban m manje, nou ban m bwè nou wè m pa pran, nou mèt konnen se pou bagay sa yo m ap pale a. Pa di se zanmi m pa zanmi w non, men m pridan, paske m pa konnen kiyès nou ye, m pa konnen yo vre. Men sa egziste. E jodi a la nou kòmanse wè konsekans yo. Paske anbasad kòmanse sere boulon an. Ok. Imigrasyon ap sere boulon an, gon fenomèn DDN la, si w te nan dosye achte rezidans, pa sòti kite peyi a, rete rete w la, pou jiskaske w ka jere sa nan sistèm nan. Uhmm. Pou jiskaske w ka jere sa nan sistèm nan, pa sòti. Paske w gen dwa pa ka rantre, ou ka rantre tou ou pran prizon. Momo gen dosye a depi kèk tan l pa vle pale l. Yon gwo tiktokè ki pran nan cho nan peyi Meksik. Momo pa vle pale dosye a l ap tann se mwen k pou pale. Men m pap antre nan koze moun, m pap fè pèsonalite. Kounye a m ap pran pòz bay ti news. Mezanmi, imigrasyon ap kanpe moun. Lage bagay la Momo. Lage bagay la. Selon enfòmasyon ke m genyen, gon lòt gwo zotobre nan kominote a tou k pran nan chalè sa. An nou bay espas a moun pou pale paske m wè nou anvi mete m nan zen. Wadèk Show, tout jounen ap bay enfòmasyon sou.